Mister Z. What up, what up, kèlòkè mi gente, ama Mister Z. Jodi a nou pot news pou ou. Nou pral pale w de DaBaby, pye l prèske kase yè swa nan festival en Vegas la. N ap pase pran Bouzi Badass ki deside fè sosyal nan moman an. Answit, n ap ba w yon ti senp news sou Jay-Z epi Young Thug. San n pap bliye di w, videyo sa sponsorize pa yon sosyete ki rele La Famille, s on chanèl YouTube. Nèg sa y ap fè yon travay ekstraòdinè. P ap ba w manti, pase ba yo love la. San n pa fè twòp dilatwa, ann al nan videyo a. En Vegas, s on festival ki fèt chak ane nan yon vil ki se Las Vegas a Nevada. Men ane 2020 ki sot pase a yo pa t fè l akoz pwoblèm viris la t ap bay. Ane sa l fèt, tout bagay byen pase. Nou toujou gon pakèt gwo atis ki patisipe ladan l tankou 6 9, Young Thug, DaBaby, Roddy Ricch, Travis Scott ak anpil lòt ke n pa site. DaBaby, yèswa misye patisipe nan festival la, tout bagay t ap byen pase. Men misye rive nan yon moman, vibe la depase l. Sa w tande a, vakam k ap fèt. Boom, li fon fo pa, li tonbe anba. Misye se yon atis ki tèlman entèlijan, li fè fanatik yo santi se show k ap fèt. Li pwouve l pa gen anyen, li tou ret nan foul la, l ap chante avè yo. Se aprè l ap fè staff li konnen ke li frape fò. Men pou le moman la, anyen pa twò grav, paske misye gen doktè prive l ki gentan jere tout bagay. Ann gad sa k te pase a ansanm. It's too many vibes. I don't stop. One, two, one, two, Young Thug, misye s on gwo atis ak anpil talan e konpasyon. Epi san n pap bliye s on nèg ki nan mouvman lontan. Sa k pase l? Avan yè l pibliye yon foto pou l fè fanatik li yo konnen jan l santi l kontan. Paske rekonpans l ap jwenn nan moman yo la, yo pa piti. Men malchans pou Young Thug, li tonbe sou yon gwoup moun ki pa renmen l e ki pa renmen mouvman an. Yo tonbe joure l tout kote, Twitter, Instagram. Epi Young Thug pa pran tan pou l fè yon videyo TikTok, li di l ap gade Twitter, Instagram, lòt platfòm yo, s on fucking ti pwen ti pwen. Li fè konnen moun yo pa respekte moun, di sa yo vle a bouch yo. Li fè konnen bagay sa yo bay dekourajman. Pa gen bon sans moun ka ret kanpe avèk vye kòmantè negatif moun ap fè sou ou. Ann gad videyo a. Bro, I just noticed, like, when I look at the internet, when I look at Instagram and, like, you know, Twitter and shit, I get depressed, bro. This shit is, like, burnt the fuck out, bro. This depressing. Jay-Z. FBI ekri misye pou fè konnen ke kont Gmail li pirate. Bagay ki reprezante yon pakèt danje sou lavi atis la. Men FBI fè konnen tout moun dwe ret tèt frèt, l ap jere tout bagay. Bouzi Badass. Misye fè yon pakèt timoun kado lajan. Pou mwen, s on bèl jès li ye. Se pa tout moun k ap fè l. S on pakèt timoun k ap vann dlo nan lari. Catch their ass. I told you they ain't street with me. Nigga, I gave you. Se la n ap kanpe pou videyo jodi a. N ap mande w pou abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nenpòt kesyon w gen pou mwen, fè m konn sa nan espas kòmantè a. N ap wè nan yon lòt videyo. Mister Z.